Si w ta pran mande Ayisyen yo ki jwez prefere yo nan moman an, anpil nan yo ap di w Corventina. Se youn nan jwez ki figire nan tèt lis k ap pote drapo peyi a pi wo nan foutbòl entènasyonal la. Malgre moman difisil peyi a konnen dènye moman sa yo, foutbòl feminen an pa sispann mete ti kras lajwa nan kè chak grenn Ayisyen. Melchidaelle Dumornay fèt yon 17 out nan lane 2003. Li fèt nan depatman Sant peyi a nan komin Mibalè, nan yon fanmi ki gen 6 timoun. Depi lè l ap grandi si tout tifi nan katye a te renmen sote kòd, jwe marèl ak jwe pench, li menm sèl pasyon l se te jwe foutbòl. Byen bonè li ta pral fè wè li se yon jeni k p ap pran tan pou l briye. Li te gen sèlman 10 lane lè rekritè FIFA Sant Kwadèboukè yo ta pral rekrite l. Premye klèb li ta pral jwe ann Ayiti se te Tigrès. Nan sezon sa a li make 25 gòl nan chanpyona nasyonal la epi li te fè 5 nan yon final. A 12 an sèlman li fè premye seleksyon l kote l ta pral jwe nan kategori mwen de 17 an. Aprè li ta pral travèse Orlando pou l al jwe nan kategori U 15, U 17. Nan lane 2018, Olympique Lyonnais, yon klèb fransè ta pral pèmèt li fè yon staj men malerezman yo te twouve l twò jèn pou yo te kenbe l. 7 septanm 2021 li ta pral siyen ak Stade de Reims, yon klèb k ap evolye nan premye divizyon an Frans. Malgre te gen anpil lòt klèb ann Ewòp ak nan peyi Etazini ki te enterese avè l men l ta pral fè chwa evolye bò kote konpatriyòt li, Ketna Louis. Dumornay fè yon pakou remakab nan Stade de Reims. Depi nan premye match li jwe li fè 2 pas desiziv. Nan dezyèm match li, li reyisi fè yon double. Depi lè sa a, tout moun ap poze kesyon, ki Ayisyen sa a? Avantaj nou menm nou genyen ann Ayiti, se paske Dumornay fèt ann Ayiti. Aprè yon bèl sezon ak Stade de Reims, li ta pral nomine kòm meyè jèn jwez nan pri UNFP. Jounal spòtif Goal ta pral mete l nan lis 5 meyè jwè foutbòl feminen pou ane 2022 a. ESPN, yon lòt medya ameriken ta pral mete l nan top 10. Anpil gwo klèb ann Ewòp tankou Real Madrid, Paris Saint-Germain, Chelsea, Manchester United kontinye moutre enterè pou jèn talan an. An janvye 2023, li pral siyen ak Olympique Lyonnais pou yon peryòd 3 lane. Youn nan rezon ki eksplike chwa sa se paske li te fè staj nan klèb la e l te toujou reve jwe pou Lyon. E jwez la te toujou di li swete fè karyè l nan gwo klèb. E san n pa bliye tou Lyon se youn nan pi gwo ekip nan foutbòl feminen an. Se ekip ki gen plis Lig dè Chanpyon, 8, e yo pran 5 afile. Li pran 15 chanpyona de Frans, 14 afile. Se yon ekip ki domine Ewòp la. Li patisipe nan tounwa Konkakaf la ak seleksyon nasyonal la nan kategori mwen de 17 an epi mwen de 18 an. Li ta pral patisipe nan mondyal kategori mwen de 20 an ak seleksyon an. Sa ki vin fè Ayiti se premye peyi nan Karayib la ki patisipe nan konpetisyon an. Nan chanpyona Konkakaf mwen de 20 an, li make 14 gòl e l ranpòte soulye dò a. Depi lè zetwal la gen 17 an, li te di, youn nan pi gwo rèv li se fè Ayiti kalifye pou mondyal. Choy di choy fèt, 2 lane aprè sa ta pral rive. 22 fevriye 2023, Dumornay ak tout seleksyon ayisyèn nan ta pral make listwa nan tounwa baraj entèkontinantal. Ak yon double Corventina enskri fas ak Chili, li pèmèt Ayiti bat 2 a 1, kalifye pou faz final mondyal 2023, k ap gen pou fèt ant jiyè ak out 2023 nan peyi Nouvèl Zeland ak Ostrali. Ayiti pral jwe nan poul Dànmak, Angletè ak Lachin. N ap tann kisa sa pral bay. Pandan Conventina ap briye nan mond foutbòl feminen an, gwo mak yo pa rete endiferan ak zetwal sa ki pa sispann moute. Ebyen an 2022, Adidas siyen ak Dumornay. Ajan li Takumi te fè konnen kontra sa fèt sou yon dire ki long. Dumornay se yon jwè ki konn drible, ki konn fè gòl, ki gen yon bèl vizyon nan jwèt la, yon vitès remakab, bon teknik pou konsève balon. Jèn sipèsta nou an gen sèlman 19 lane. Li pwomèt anpil. Se yon gwo espwa pou foutbòl nou an. Anpil nan nou espere wè sa lavni rezève pou li. Nou ta menm espere wè se li k balon dò feminen an. Èske menm jan avè m nou espere wè ekip sa chanpyon mondyal 2023 a? Si w te renmen ti emisyon nou an, pa neglije kite yon like, di nou sa w panse nan kòmantè yo, epi pataje l, sitou pataje l. Nou se FBI Promo, nou pral chache tout sa k pi difisil yo pou t ba ou. Tchaw tchaw!